Bondye beni nou frè m ak sè m yo, se yon gras, se yon favè Bondye fè nou. Se yon plezi pou nou pou n salye w nan non Bondye ki gen tout pouvwa a, ki mèt syèl la ak tè a. Lè l pale, letènite anvayi, lè l pale, latè tranble a. Jodi a, nou remèsye Bondye difè ke li ba nou lavi. Nou la toujou, n ap viv. Gen anpil moun ki te la ansanm avèk nou ki deja fè vwayaj li. Gen anpil moun tou ki te la pandan kòmansman ane a, men ki deja pase lavi a lamò. Men nou menm, Bondye fè nou gras, Bondye gade nou, nou sòti, nou rantre. Se pa fwote n pa fwote ak moun. Nou pase plizyè kote, nou nan tout aktivite, n ap fonksyone. Enben, Bondye li menm li kache nou, malgre nou monte machin, nou monte tren, malgre nou sòti, nou rantre, nou di Bondye mèsi pou sa. Pandan pandemi sa ap fè raj li nan tout mond lan, enben, m ap di nou sa, kenbe pawòl Bondye a pi fèm, paske li te di nou sa deja. Si nou li nan Matye chapit 24, si n li tout chapit la, n ap wè tout sa Jezi Kris li menm te di, enben, tout prèske fin akonpli, pa ret tan ankò. Ou menm k ap gade nou apremidi an, nou salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Apremidi an, nou pote yon ti videyo pou nou. 5 referans biblik ki kapab itil nou. 5 referans biblik sa yo kapab tire de leson ou menm k ap soufri, ou menm ki nan prizon, swa ki lopital, alò m pa konnen, men ou menm ou konn nan kisa ou ye. Men m ap di w pran kouraj. Paske Jezi Kris te gentan di nou sa. Nan dènye tan an, anpil bagay ap vin difisil. Anpil moun pral renmen lajan pase sèvi Bondye. Lòm ap vin pi mechan. E lè n ap gade de nos jours, nou wè kòman sitiyasyon an li menm ap ogmante. Se pou rezon sa, fè Bondye konfyans. Remèt Bondye lavi w. Ou menm ki potko fè sa, m ankouraje w. Men Bondye ap rele w. Men Jezi ap rele w. Vin fè lapè avèk Kris. Ou p ap regrèt. Aprè midi an, n ap pataje avèk ou 5 referans biblik. N ap di w pran kaye w, plim ou, swa kreyon pou note referans biblik sa yo. L ap itil ou zanmi m. L ap itil ou fanmi pa m yo. Ou kapab nan difikilte, ou kapab nan yon moman de solitid. Enben, ou panse ou pa gen moun, ou pa gen rekou. Enben, Jezi li menm se dènye rekou a. A la dènye segond, a la dènye minit. Ann ale! Premye referans biblik n ap pataje avèk ou jodi a. Jan chapit 14 vèsè premye. Jezi di yo, Pa kite bagay sa yo toumante nou. Mete konfyans nou nan Bondye, mete konfyans nou nan mwen. Se Jezi Kris wi ki di pawòl sa la. Li di pa kite bagay sa yo toumante nou. Pandemi sa, piga w bay tèt ou pwoblèm pou li. Bondye gen kontwòl li. Dezyèm referans n ap pataje avèk ou aswè a, nou jwenn li se nan 1 Pyè chapit 4 le vèsè 7. Tout bagay prèt pou fini. Se pou nou kenbe tèt nou an plas, veye kò nou pou n ka lapriyè. Jodi a, pandemi sa a fè kretyen yo pa ka lapriyè. Pandemi sa a fè kretyen yo bliye. Se vre legliz fèmen, legliz lokal fèmen, men legliz ki nan nou an, li vivan. Menm jan Jezi Kris te leve sòti vivan nan lanmò. Enben, nou menm k ap tann Kris la, li di veye kò nou pou n ka lapriyè. Twazyèm referans, nou jwenn li se nan 1 Timote, chapit 6, vèsè 20. Pa pèdi tan nou nan diskou san sans ki pa dakò ak verite a. Nan dènye tan an, Jezikri te di nou gen anpil moun k ap vin sou non l, men fèt atansyon. Gen k ap di w, Dat yo di Jezi ap vini. Kote li? Apa l pa janm vini? M ap di w sa. Pran pasyans. L ap vini. Ou mèt kwè nan pawòl la. Pa kwè nan mwen non. Kwè nan pawòl la. E Jezi Kris ki di l ale, l al prepare yon plas pou nou. Lè l fini, l a tounen vin chèche nou. Li di si se pa t vre, l pa t ap di nou sa. Nou pati. Katriyèm referans n ap pataje avèk ou apremidi an, 1 Timote premye vèsè 6. Pawòl sa a, menm lè w ta bliye tout lòt referans biblik yo, Pran sa, note l nan Bib ou. Make l nan yon kaye, make l nan yon liv. 1 Timote premye, vèsè 6. Gen ladan yo ki pèdi chemen yo. Yo lage kò yo nan yon bann diskisyon san sans. Jodi a lè m ap gade, m wè moun legliz k ap fè diskisyon Labib. Pa gen diskisyon Labib pou fè ak moun. Yon sèl diskisyon pou fè avèk yo. Jezikri te vini, li mouri, li resisite, li vivan. Ebyen, li gen pou l retounen. Si w kwè, ou va sove. Pa fè okenn diskisyon san sans. Se sa pawòl Bondye a di. Pou n fini, senkyèm referans, 1 Pyè 2, vèsè 2. Tankou timoun ki fenk fèt, se pou nou kriye dè bon lèt san dekoupe ki sòti nan Bondye. Konsa, n a grandi pou nou kapab fin delivre nèt. Jezi Kris t ap pale, anpil fwa l pale an parabòl. Men, anpil nan nou pa gen ase matirite, anpil nan nou pa gen ase konesans de la parole de Dieu pou n konprann parabòl sa yo. Si l pa ba w fevè, ou p ap ka konprann yo. Enben, pou mwen menm, lè l pale de lèt san dekoupe a, enben mwen menm mwen konprann lèt san dekoupe sa se la parole de Dieu. Alò ou menm pa konn kòman ou konprann lèt san dekoupe a. Tande byen wi. M ap li l pou nou ankò. 1 Pyè chapitre 2 vèsè 2 Tankou timoun ki fenk fèt, se pou nou kriye dèyè bon lèt san dekoupe. Sa vle di, gen anpil lèt ki gen dlo, gen anpil lèt ki melanje. Se sa k fè l di, veye kò nou pou n lapriyè. Gen anpil ki pèdi chemen yo. Yo pèdi chemen yo, ou menm ou konn chemen an. Jezi Kris te di sa, l se chemen, lavi e laverite. Frè m ak sè m yo, Bondye beni nou. Mèsi dèske w te pran tan w pou w te gade nou. Mèsi ou te pran tan w pou w te tande nou. Alò, pawòl sa w tande a, li kapab fè efè nan lavi w. Mwen menm mwen jwenn pa pati pa m ladan l. Ou menm w ap jwenn pati pa w ladan l. Alò, m ap di nou sa. Rete fèm nan chemen an. Pa dekouraje. Bondye renmen nou. Bondye ap toujou renmen nou. Rete fèm nan lafwa. On jou tankou jodi a, nou va nou va kanpe avèk Jezikri pou n di, Ozana, Ozana, o pli wo dè sye. Ke Bondye beni nou pou yon lòt ti videyo.